Hey, kòman nou ye, kòman nou ye? Non an se Naky Serum. Mwen vle prezante nou yon ti bagay. Mwen vle prezante nou sa. Sa itil anpil, mezanmi. Nou konnen kòman ye. Lè nou wè ti videyo sa, m mande pou nou pataje yo. Y ap sou YouTube tou, epi y ap sou Facebook tou. Kèk grenn moun menm byen avè m ap pataje l ansanm avè w kòman sa enpòtan. Sa se pa pou Uber sèlman, moun k ap fè Uber se pou machin sèlman. Ou wè l gon foto machin la. Se yon ti bagay m achte nan entènèt ki koute m 40 riyal. Nan lari yo ka vann an 50 riyal yo konsa. Se jan ou wè, se jan ou wè m di nou an mezanmi. Ou wè sa, sa itil anpil lè moun ap fè filyasyon, tankou moun k ap fè kamera, ou pa vle kamera w souke, e pa nòmal vit machin sèlman yo itilize l, e pa anpil bagay. M pral moutre nou kòman li ye. Wè l, li vini avèk sa, ou wè kòman sa ye, epi l vini avèk sa, fè 2, epi l vini avèk sa, fè 3. Ou wè, apre sa l pa gen anyen anndan l ankò, vid. Bon, m mete bwat sa nan yon kwen. Kounya la, m pral moutre nou kòman l bay. Men, li vini avèk konsa. Li vini konsa. Ou wè sa, sa se yon bon resò anndan l la, konsa li vin la. Men, lè w mete l, ou gon jan ou ka met afè w sou ou, mwen m bezwen l pou l jan dwat pou l vire sou mwen. Avèk anba sa la, l pa gen anyen anndan l ankò. Ou wè, li gon resò anndan l epi l gon lòt plastik pa anndan, yon resò l gen anndan l la. Ou wè kòman l ye? Epi l konsa. Epi l gen sa. Epi l gen sa. 3 bagay sèlman. Men lè w ap mete l, ou jis ka mete l nan yon bagay plastik. E pa plastik sèlman. Tankou depi bagay la swa, l ap kwochte ladan l. Tankou si w vle fè yon videyo, ou pa menm bezwen te kenbe kamera w, bagay, ou annik mete l yon kote, ou dispoze telefòn nan, tèt frèt. Bon bagay nèt ale, mwen pi fò videyo m fè sou avè l m fè yo mwen. Men kijan w fè l. Mete l konsa sou yon plastik. Sa e plastik la, depi l swa, li kwochte la. Ou wè l ka leve sa, men ou wè l ki m kenbe l, m ap leve l. Kounya lè m fin mete l, m fè konsa, m ap vire kamera sou mwen la. M fè konsa, epi, lè w fin fè konsa, ou fè konsa. Ou wè kòman l ye menm? Ou wè l konsa la. Lè l konsa, ou mete sa, ou wè kòman l ye menm? Ti sa, ou pran ou mete l la, tankou yon bwa w ap boulonnen. Kounya la, epi w ap pran de, twazyèm sa la, ou fin met sa, 1, 2, 3. 3 bagay. Epi ou pran sa, epi ou mete l la konsa, ou kwochte l. Pa gen anpil bagay ki difisil non. Bagay pou pouse tèt sa, epi ou fè konsa. Ou wè kòman l ye, m pral moutre nou. Epi ou fè konsa. Epi w ap vise l la, ou wè l? W ap vise l konsa. Ou vise l la, ou wè l? W ap vise l la. La, lè m fin vise l kounya la, m vire l sou mwen an atandan la. Epi apre sa m fè, m pran yon lòt telefòn. La, lè m fè konsa. Ou pa mete telefòn nan konsa non, ou mete l konsa. La. Ou wè l? M vire l la, m mete l konsa. Ou wè kòman l ye la? La. Kounya lè m fini, kounya la, m vire l konsa. Ou wè kòman l ye? La. Kounya la m pral vire kamera m sou mwen. Telefòn mwen p ap souke. Si m pa bat sa, telefòn mwen p ap souke. Ou wè? Kounya la m ap vire kamera m sou mwen la. Lè m ap vire kamera m sou mwen, m fè konsa. Vire kamera m sou mwen la. Ou wè kòman l ye? Kounya la vizaj mwen mande la. Ou wè l? Bagay yo pa twò, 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 twò difisil. Kounya si m ap moute kamera m la, mwen fè konsa la. La. E m fè sa. Epi kamera m vire sou mwen la, ou wè m? Kounya la e mwen t la, la m ap fè konsa, fè konsa la pa dèyè la. Sa vle di la kamera m difize an pa la e pa devan. Kounya si m vle vire kamera pa devan la, m ap filme nan lòt telefòn la. Ou wè pandan m ap filme nan lòt telefòn la, m ap vire kamera pa devan m la. Vire telefòn mwen pa devan. Epi, fini la, m vire kamera m pa devan. Lè m vle m vire kamera m pa dèyè tou, epi m ale la. Kamera m vire la. Ou wè l? Kounya la, kamera pa devan la, m ka fè tout bagay, kòmsi kamera m p ap souke, m ap fè yon fim la. Si m vle lakay mwen, m fè yon bagay. Kounya si m ap vire kamera sou mwen, m fè konsa. Ou wè l? Avèk sa la ou jis manevre l la epi w fè konsa la, kamera w ap vize tout pa dèyè la. Si m vle m vire kamera pa dèyè, kamera m vire pa dèyè la. Ou wè l, kamera vire pa dèyè. Kounya la sa e mwen k pa dèyè a la m ap gade la nan lòt ekran m nan. Pa gen anyen twò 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 difisil nan bagay yo mezanmi. Se jis aplike, tankou moun ap pede gad chawa pete, moun k ap di betiz, k ap joure sou Facebook, pito w aprann kèk ti bagay k ap bon pou ou. E pa anpil kòb mezanmi. Mwen wè yon moun ap fè fim. Men ti fim sa yo mwen wè moun ap fè an jan bon tou, men konsa tou fò nou prepare pou nou fè fim, nou pa dwe ap filme pou kamera ap pede souke. Ap pede souke. Si kamera ap souke, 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 nou yon ti jan kòmsi pa pwofesyonèl. Pou pwofesyonèl, fòk ou depanse yon ti kòb. Fò gade tou, kòmsi ti bagay k ap pase sou YouTube, mwen renmen pataje ti bagay sa yo lè m wè yo. E jan w wè m di nou an. Men kijan? Lè w ap demoute l, ou fè konsa. Ou wè l? Lè w ap demoute l, ou vire l la pa dèyè. Ou wè kòman l pa dèyè la? Lè w ap demoute l, ou fè konsa. Ou kenbe de sa, ou kenbe telefòn ou epi ou fè konsa. Ou peze l epi ou retire telefòn nan. Ou lage l. Apre, lè w ap devise l, ou fè konsa. W ap devise, ou wè l? M ap devise la. M ap devise. M devise l epi m pouse l vini devan. Epi m etire l, ou wè l? 1, 2. Epi, lè w ap deklanche l, lè w ap deklanche l, ou fè konsa. Ou leve l. Li deklanche. Pa gen anyen senp nan bagay yo, ou wè l? Ou klanmse. Epi tèt frèt, ou deklanmse. Se konsa li ye jan m t ap di nou. Se te yon plezi mezanmi lè n wè ti videyo sa yo sou Facebook, fò nou pataje yo, n ap wè l tou sou, n ap wè ti videyo a tou kòmsi sou YouTube. Si n ale nou ekri Naki Serum, n ap wè l. Kòman ti bagay yo, gen ti bagay funny tou sou YouTube la. E sa m t ap di nou, se te yon plezi. Mèsi anpil mezanmi, e sa m t ap bay, e pa anpil bagay. Se jis ti kado sa m te pote pou nou jodi a. Se te yon plezi, mèsi anpil.